Tè a, dlo, lanmè, labim, ki fè tout pye bwa, se li menm ki ban m enèji pou m pale e se li k avè m. Mwen klè maten an, mwen devan laprès pou m fè deklarasyon solanèl sa a. Pou m di, nan tout deklarasyon m yo, e nou wè m ap pale de amnisti jeneral. Kesyon sa a, m ta renmen nou trè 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 byen konprann li. Paske amnisti jeneral la se yon nesesite istorik ke li ye. Raple nou deklarasyon de Franklin Delano Roosevelt. Li di, ti nèg lèd sa yo ki sot an Afrik, se pou n toujou divize yo youn kont lòt. Sa k met soulye nan pye yo, sa k gen zago yo ki gen kal, pou ke yo pa janm ka met tèt yo ansanm, paske jou yo mete tèt yo ansanm, yo p ap pèmèt nou pran dominasyon sou yo e yo va konstwi yon grann sivilizasyon. Se pawòl sa k dwe vivan nan tèt tout Ayisyen pou n konnen ke Lèzetazini Damerik, lenperyalis ameriken p ap janm dakò nou mete tèt nou ansanm. Se ameriken ki mete n kote n ye la. Tandi ke, e, alò, lè m pale de amnisti a, amnisti a vle di kisa? Chak kou Etazini Damerik bezwen lajan, yo mete bwi nan mitan nou, epi nan divizyon nou, yo manipile nou. Nou wè New York Times soti yon jounal, yon atik, yo fann nan mouda Martelly. Li klè, Martelly se yon salopri, men se salopri pa Ayisyen li ye. Se Ayisyen pou Ayisyen li ye. Tandi ke lè yo fann nan mouda l, e pa anyen non. Yo fè avoka ameriken, pèp ameriken, tout gouvènman ameriken pou yo vòlè tout ti kòb Martelly te vòlè an Ayiti a. E sa yo vle fè. Chak nèg yo fè cho an Ayiti, epi yo fè w ale Ozetazini, yo pran kòb la nan men yo. Bon, n ap di Joe Biden, Martelly se salopri nou li an Ayiti, voye Martelly an Ayiti e nou menm ka konn sa n ap fè pou li. Donk, amnisti a e pou li li ye. Donk, ou mèt kite l. Kiko Sen Remi, mafya, vòlè, dilè dwòg, ou mèt kite l pou nou, se pou nou li ye. Tout salopri ke ki konn touye moun, se pou nou yo ye, bon se nou k ap antann nou avè yo. Wi, pa foure djòl ou nan bagay sa. Klè. Nou se Ayisyen. Poukisa? Poukisa w toujou asid anvè Joe Biden ki se prezidan dèzetazini? Atansyon, mwen toujou kleman, dous, paske le peuple américain, c'est un peuple généreux, courtois, hospitalier. Mwen konprann sa. Pèp ameriken diferan de gouvèneman ameriken, de leta ameriken. M vle nou konprann sa. Mwen renmen pèp ameriken ak tout kè m. Paske chak fwa m wè yo, yo toujou renmen bay, yo tou souriyan, yo renmen bay moun. Pèp ameriken se konsa l ye. Se yon bon pèp li ye. Men kanto gouvèneman ameriken, se demon, se lisifè, se satan ledyab. Lougawou. Lougawou yo ye. Vòlè. Donk, se sa k fè ou nou wè, m pa bay Kenneth Merten yon chans, ni Joe Biden yon chans avèk epe sa. M ap nan mouda yo jiskaske Letènèl ba nou pase avèk pèp nou. Nou klè, nou renmen pèp ameriken, nou pa ta swete siklòn pase lakay yo, m pa ta swete gwo van pase lakay yo, mwen deplore tònad la, paske se le pèp ameriken ki è frape. Men kanta gouvèneman ameriken, si m ta wè Antony Blinken, Joe Biden, Kenneth Merten, tout tenn sa yo, yo mouri youn dèyè lòt, m ap di beni swa Letènèl, w ap delivre nou devan pèp sa a. Bon, gon epe nan men w, poukisa w pa deja tiye yo? A non, mwen m klè. Epe sa a li pou Joe Biden, li pou Kenneth Merten, li pou Antony Blinken, li pou tout asasen ke yo ye. M klè. Donk mwen m klè. Sa se zam pa m li ye. Sa fè kèk tan w ap lonje l la, anyen poko fèt. M ap brandi l jiskaske Kenneth Merten, Antony Blinken avèk Joe Biden yo konnen nesesite ke pèp la bezwen libere pou yo kite l ale. Depi yo kite n ale, nou pa gen pwoblèm avè yo non. Nou pa gen pwoblèm avè yo. E kote n prale a, nou prale tèt dwat. N ap rantre nan destine nou antanke pèp, antanke Nouvèl Jerizalèm, paske nou gen lò, nou gen petwòl, tout sa k sou teritwa nou e pou nou l ye. Afè, se anbasad amerikèn k ap mete kap, k ap chèche idantifye tout sa k sou teritwa Desalin nan pou nou l ye. La l pa peyi Joe Biden, li pa peyi Kenneth Merten. Kenneth Merten ta toujou renmen n ap goumen avèk Martelly pou l fou yon prezidan epi pou l ap di Martelly pa ameriken. Se Kenneth Merten wi k t ap di Martelly pa ameriken. E kounye a Kenneth Merten k ap peye New York Times pou fè Martelly cho, epi pou yo pran tout kòb Martelly. E pa kòb Martelly n ap pran, se ti kòb gaz, ti kòb Royal, po patat ayisyen, y ap Martelly te vòlè, e nou menm n ap eseye pran nan men l. Donk, dorenavan nou di amnisti a pou Martelly, li pou tout moun, se lapè. M ap klèman m ap di, m ap klèman m ap di, yn amnisti, li gen yon pwosè sivil, li gen yon komisyon de verite ki pral di verite dè fè pou nou konprann nesesite sa. L ap gen yon komisyon de verite k ap pran dosye tout moun, k ap egzamine l, k ap chache lapè. Se lapè n ap chache. L ap pran dosye Kiko, l ap pran dosye Martelly, l ap pran dosye Lalo, l ap pran dosye Bellerive. Tout nèg siseptibleman ki nan vòlè Petro Caribe. Men, se paske n pa ka pran dosye Joe Biden tou, Antony Blinken tou. Paske, raple nou, yo te mande Jovenel Moïse 2 milyon dola, lekip de Joe Biden, pou yo te fè lòbi, pou yo te enstale Joe Biden. Si, si, si Moïse, alò m pale prezidan Jovenel te voye 2 milyon dola sa a, yo, yo, Joe Biden pa t ap manje misye non. CIA pa t ap manje l non. FBI pa t ap manje prezidan nou an. Li klè. Se yo k touye l. Kisa? Anben, men, anben, anben nou pa kèt restavèk nou ye. Si nou pa ka konprann se Joe Biden avèk FBI, CIA, Mezon Blanch ki manje prezidan Jovenel, anben, nou se lach. Ki pozisyon w sou dènye atik New York Times lan? Anben, pozisyon m sou New York Times lan, li klè wi. Se kòb ki nan men Martelly a yo bezwen pran pou y al fè l pran avoka Ozetazini pou l pa di. M ap di Martelly, antre nan peyi w vin kache isit. Paske gon, gen yon amnisti, tout lajan nan men w lan pote l pou yo, pou yo fè lekòl, Gran Ravin, Site Solèy. Pa al bay vakabon sa yo k aletranje. Paske. Ki lajan konsa ki nan men Martelly? Ki lajan k nan men Lajan Petro Caribe a k nan men Lalo, ki nan men Bellerive, ki nan men lekip de Preval, ki nan men Aristide, ou rete kwè lajan sa yo la toujou? Ki nan Montana, ki nan akò de Montana. Amnisti w ap pale a, sanble l la pou tout vòlè, tout kidnapè. Ou pa konn sa yon amnisti ye, m ap di w sa yon amnisti ye. Amnisti a, se lè yon pèp wè li pa gen kapasite pou l mete lapè nan mitan l, li di m ap pran yon desizyon k ap bon pou mwen. Desizyon sa l ap bon pou pèp la, paske n ap gen yon komisyon de verite k ap pran dosye tout nèg. N ap di peyi sa se pou nou. Paske toutotan n pa fè sa, se ameriken yo n ap bay avantaj. Depi n pa asepte fè lapè antre nou menm, n ap wè demen maten tout dilè dwòg ameriken arete isit, l al pran kòb yo Ozetazini. L ap tounen ak Guy Philippe san sen kòb paske l pran tout kòb la. L ap tounen avèk Martelly. Padon? Èske w pa pè pou yo pa entèdi w kite peyi a? Entèdi kite peyi a Etazini. Sa, kote m fèt e Kwadèboukè m fèt wi. Joe Biden ka entèdi m antre Kwadèboukè? Gade yon koze. M gen viza ameriken, m gen fransè, m gen kanadyen. M pa pral janm al nan peyi sa yo ankò. Pa gen pitit lòt bò a? Wi, m gen pitit lòt bò a. E sa k fè m pa vle ke dlo inondasyon pase Ozetazini non. Mwen byen deplore tònad la paske se klè e lajan nan pòch mwen wi ki peye lekòl pitit yo. Se paske ke yo kraze peyi m, yo kraze peyi a pou n al chache lekòl. Se anviwon 27 mil dola ameriken pou m peye pou yon ane lekòl timoun Ozetazini. E 27 mil dola se nan mouda pòch mwen l soti. E pa gen kidnapè k ka pran l, pèsonn moun ka pran l. E poukisa pitit ou pa lekòl Ayiti? Anben, gen lekòl Ayiti? Kote lekòl sa te ye? Eksplike m. Mwen parèt nan fakilte de dwa lafwa dènyè la. Se sou wòch, wi, m wè nèg chita. Mwen menm m te nan fakilte de dwa de Port-au-Prince. Se nou 4 ki konn chita sou yon chèz, wi. Donk li klè, yo kraze peyi a pou n kapab toujou al chache peyi aletranje. Kenbe pa. Sa vle di ou dakò pou Martelly pa remèt kòb peyi a k nan men l nan? Martelly ap remèt peyi a kòb la isit. Nou di Martelly pa bay 5 kòb. Tout avoka aletranje yo, se sa yo bezwen fè. New York Times fè misye cho, epi yo pral pran tout kòb nan men l. Lòt semèn, y ap fè Lamothe cho, y ap pran tout kòb nan men l. Èske w panse Ayiti gen jistis ki kapab pèmèt Martelly remèt kòb la? Jistis ki pou bay la se nan lapè pou l ye. Si klè, nou di jistis pa vle di goumen non. Jistis pa vle di bagay ou pa ka fè non. Si te gen jistis isit, premye moun nou t ap konvoke e nou t ap mete l nan tribinal penal entènasyonal, li t ap rele, kouman nèg sa rele ankò? Bill Clinton! Ki te konn ap pran lajan pa sak, pa bokit, pa makout nan men prezidan Aristide, nan men tout nèg. E konsa bagay yo fèt, paske nou tout se restavèk blan. Bon, mwen menm mwen klè. Martelly mwen di w retounen vin nan peyi w, n ap jwenn yon antant ansanm avè w, pa fout blan 5 kòb kòm avoka. Yo fin pran kòb ki nan men Guy Philippe, yo dòt semèn w ap tande tout asasen ki te nan parleman dilè dwòg. Ameriken konn tout. Li pral pran youn dèyè lòt pou l pran kòb nan men yo. Pran kòb epi retounen 100 kanson isit. Bon, nou fout di n ap jwenn lapè antre nou menm. E lapè sa a, se li menm k ap ba nou kapasite pou ke, 1, tout nèg ou wè m wè yo, nou pa wè m wè yo, nou pa.